deklare sou pitit ou a, se pou l viv pou Bondye. Èske w konprann sa m di a? Aswè a, se pou deklare sou mari w, se pou deklare sou fanmi w, se pou sèvi Bondye. Wè, si w modi pitit ou a, l ap modi. Si w beni l, l ap beni. Tout sa w di ak bouch ou, men Bondye ekri l. Alelouya. Èske se mwen ki di sa la? Li tounen. Aprè l fin se vre, m pa konn si se 3 mwa, si se 6 mwa, e chak timoun diferan, men li tounen. Li tounen. Li pa kite menm mwen sa. Nan 1 Samuel, chapitre 2, pastè. Ou pral tande sou jodi avan m fè nou li, mwen te e vèsè nan vèsè premye a. Lè sa a. Pou w wè jan l ap koze ak Bondye. Lè sa a, Tande sa l di Bondye. Àn lapriyè, li di. Tande, Àn lapriyè, li di. Senyè a fè kè m kontan anpil. Senyè a remonte kouraj mwen. Tande, tande. M ap kenbe tèt ak lènmi m yo. Oh, alelouya. Kè m kontan paske Bondye delivre mwen. Amèn. Pa gen Bondye tankou Senyè a. Non, pa gen tankou l. Pa gen moun ki ka pwoteje tankou Bondye nou an. Fò ti kanpe la, fò ti kanpe la. Leve men w di, Senyè, se sèl ou konsa. Senyè, se sèl ou konsa. Senyè, mèsi dèske w leve defi m yo. Menm si w poko wè anyen rive, li leve defi a. Balanse men w, balanse men w. Di, Senyè, mèsi dèske w leve defi m yo. Kontinye. Alelouya. Sispann pale avèk lògèy. Pa kite pawòl radiyès sòti nan bouch nou. Paske, Senyè a se yon Bondye ki konnen tout bagay. L ap priye, l ap priye la. Li jije tout sa moun ap fè. L ap kraze zam ki nan men vanyan sòlda yo. Men, l ap bay moun ki fèb yo kouraj. Plis kouraj. Sa ki te konn manje vant deboutonnen yo, al vann jounen yo pou yo ka jwenn manje pou yo manje. Sa ki t ap mouri grangou yo, pa grangou ankò. Kanpe nan vèsè 7 la. Fanm ki pa t ka fè pitit la, fè pitit.